Oh mesye m ta swete m jwenn travay sa, li tap fè m byen anpil wi paske m soufri twòp menn. Yo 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 big, sak gen la menn? Yo, kibò w prale la bro? Monchè pou m byen di w se yon travay m pral mande la bro, nan yon antrepriz ki sou gran wout la. Oh, konsa w leve w al mande travay bro? Talè, ki pwoblèm ki gen nan sa? Non, fò w met ti bagay sou ou monchè. Kisa w vle m met sou mwen la? M pral ba w kontak yon manbo ki rele manbo Silfana. Li gen yon travay l ap ka fè pou ou pou l fè w ba w djòb la byen rapid. Oh, e vre Bagy, aprè sa li pa fè lòt travay? Li fè tout kalite travay mistik monchè, li fè beny chans, pwen chans, li bay boul bòlèt, maryaj, loto, 3 4 5 chif. Li fè sakrifis, li bay lajan pou lajan, li fè eskont, li mare fanm, li mare gason, li moute biznis. Gade, Manbo Silfana se solisyon tout pwoblèm mistik ou yo. Epi li travay an prezans, li travay a distans. Si e konsa Bagy, banm nimewo l la pou l travay pou mwen, m al mande djòb la lòt semèn. W ap jwenn li sou 37 64 83 16. Li lokalize l nan Sen Michèl, pli presizeman nan zòn 3 Sous. Epi m ap pwofite anonse w ke li gen yon bòlèt k ap leve nan lakou a le 16 desanm k ap vini la. Degaje w antre an kontak avè l pou w pa rate bèl okazyon sila. Ebyen oke Ti Bagy, m pral rele l kounya la. Antre an kontak ak Manbo Sifana depi kounya la sou 37 64 83 16.